Oh, bèl madam. Bonswa. Kòman w ye la? Anfòm. E kote w prale oubyen kote w sòti, w oblije bèl konsa? M t al nan ti plaj. Al nan plaj? An kounye a w ap parèt la, oubyen w pral nan plaj? Kounye a m ap parèt. Ou pa ta renmen reponn de kesyon la? Kesyon ankò? Kesyon pyèj yo. Kesyon fasil wi, m ap poze w la. Ann ale. Ou prè? M panse sa. Ok. Si w reponn, chak kesyon w reponn, mwen ap ba w 20 dola. Ou pa mande pou lajan, mwen m ap ba w lajan. Ok? Dakò? Kanmenm, depi se lajan. Ale fò. Kanmenm, depi se pou lajan, n ale. An nou pati. Premye kesyon. Si yon kòk. Non, mwen pa ba w kesyon sa. Premye kesyon. Si w anndan yon kay, kay sa li gen yon pòt sòti, yon pòt antre. Tande byen wi. Men w anndan kay la. Dakò? Ok. Li gen yon pòt sòti, li gen yon pòt antre. Men anndan kay la, gen yon lyon ki mouri grangou. Ok? Nan ki pòt ou panse w ap ka sòti? Paske pòt la gen de pòt. Kay la gen de pòt. Yon pòt sòti, yon pòt antre. Men anndan kay la gen yon lyon ki mouri grangou. Nan ki pòt w ap sòti? Nan ki pòt mwen t ap sòti? M panse m t ap sòti nan pòt devan. Non, m pa, pòt, yo pou di m swa pòt sòti oubyen pòt antre pouki m pa t di w ni pòt devan ni pòt. Pòt sòti. Ay di lyon anndan, li mouri grangou, w ap sòti nan pòt sòti. M panse se sa l ye. Ok, ou pèdi. E pa kesyon. Moun ya kite yon kòmantè, moun ya ap reponn kesyon sa. Ok? Nan kòmantè. Si yon moun byen reponn li tou, si vle, la reklame minit. Menm si se yon 25 goud minit. Dezyèm kesyon. Si yon kòk monte yon do kay, li ponn yon ze. Epi ze a li glise desann, rrrr, li tonbe sou yon matla. Èske ze a ap kraze? Tande byen. Non, li p ap kraze. Ze a p ap kraze? Non. Pou ki rezon? Paske m konnen ze sansib. Pou ki rezon w panse li p ap kraze tonbe sou yon matla? Se paske si l tonbe nan yon bon matla ki vrèman yon bon kalite li ye, li souf, m panse ke li p ap kraze. Li pa konsa. Manman bèfo! Tankou tonton. Pa gen pwoblèm, nou kontinye. Ou vle yon lòt kesyon ankò oubyen n kanpe la? Wi, ou pa reponn. De tout fason, m pa konnen si kesyon an bon, si repons lan bon oubyen li pa bon. N ap kite sa pou moun, n ap kite sa pou moun yo reponn nan kòmantè. Ok, ou dakò avè m wi. Twazyèm kesyon. Genlè w pa p fè yon wouj menm pase repons m genyen e pa sa yo m pa ka ba w lajan. Genlè paske m ba w lajan sòti ki fè genlè m pa pale plis. Ah, ou pa la pou reponn. Si w vle wè lajan m ka ba w lajan. Poze twazyèm kesyon an. Ah, ou konnen mwen m toujou bay kòb. Fale nou fè m reponn kesyon an avan yè nou pa ban m anyen. Ou pa t reponn yo non. M te reponn yo. Ok. Gade non, gade non. Ou anfòm ou bèl. E si yon fanm blanch fè yon ti bebe, yon bebe avèk yon gason nwa, ki koulè w panse dan ti bebe sa ap sòti? Ou di m si yon fanm blanch fè yon pitit ansanm avèk yon moun nwa, ki koulè dan timoun sa ap ye? Yon fanm blanch fè yon pitit, fè yon bebe. Fè yon bebe ansanm avèk yon moun nwa, yon gason nwa. Ki koulè dan ti bebe sa a? Ap ye. Daprè kalkil mwen menm m panse m fè, m panse ke yon ti bebe li pa ta sipoze gentan gen dan. M panse li p ap gen dan. Ok, bon, de tout fason. M panse kesyon sa, m panse ke m reponn li wi, epi m poko wè kòb la non. Depi yo reponn kòmantè yo, sa yo di nan kòmantè a, m ap peye yo. M ap tann ou. Ou panse l bon oubyen ou panse l pa bon? M panse l bon. Bon kòb la oubyen w ap tann kòmantè yo? M ap tann kòmantè yo. Epi premye moun nan ki reponn li an, m panse ke m ap kontakte l, m ap mete nimewo pou li nan menm kòb sa y ap ban mwen. Ah men ok, pa gen pwoblèm. Yes. Abòne, pataje videyo a, reponn kesyon yo nan kòmantè epi kite yon like. abòne. Rèd rèd.